Bien-aimés dans le Seigneur, bonsoir. Mwen salye nou dans le nom de Jésus. Aprèmidi a, se mèkredi 27 me 2026. Mwen retounen sou chanèl la pou m salye nou ankò. Mwen di Bondye mèsi pou chaken de nou, ke Bondye fè gras, Bondye fè favè, nou ankò vivan pou n tande lemisyon Touche Jezi. E pou n share lemisyon Touche Jezi, pou n pataje lemisyon Touche Jezi e pou n like lemisyon an. Aprè 2 mwa lemisyon an te parèt sou rezo sosyo yo, YouTube te ban nou copyright. Aprè 3 mwa pou n te retounen, neglijans rantre, lòt aktivite rantre, chanèl la kanpe. Aprèmidi a nou retounen pou nou remèsye chaken de ou menm, kèlkeswa kote ou konn tande chanèl la. Isi, nan tout lòt peyi, an Ayiti, kèlkeswa kote, an Ayiti nan tout 10 depatman konn tande chanèl la. Mwen remèsye w. Mwen di w mèsi pou pasyans ou. Mèsi dèske w t ap chèche nou. W ap voye mesaj ban nou pa moun ki kominike avèk nou, mande nou kote chanèl la. Men chanèl la pa chanèl pa mwen menm sèlman, li se chanèl pa Letènèl, li se chanèl pa w. Kounye a nou retounen sou chanèl la jodi a, nou anonse w, chanèl la retounen nan lè ankò. Nou di Bondye mèsi, nou ba li glwa. Men li retounen, li pa tounen sèlman pou nou gade l, men fò nou share, fò nou pataje li, fò nou like lemisyon yo. E nou pote de bèl emisyon pou ou sou chanèl la, e w ap renmen yo, w ap apresye yo. Ou menm ki jwenn avètisman sa ke chanèl la retounen nan lè, share l ba yon lòt zanmi. Di chanèl Touche Jezi retounen nan lè. Nou pral beni ansanm. Nou pral pataje de emisyon ansanm. K ap bon pou ou, k ap bon pou mwen menm tou. Paske lè m bay, ou pase yon emisyon, ou fè yon kòmantè, li fè m aprann plis ke sa m konnen. E aprèmidi a, nou di w mèsi. Nou koube byen ba pou pasyans ou. M espere chaken de manm lemisyon Touche Jezi, yon pye cheve nan tèt nou, pa pwisans Jezikri pa rache. Pa gras Bondye kouvri nou pa rache. Menm si yo blanchi, men yo pa rache. Nou di Bondye mèsi pou ou. Nou gen de bèl emisyon ki pral pase, tankou le jedi nou pral gen yon emisyon ki rele Ansèyman Biblik. E lè sa w ap chita, w ap pran kaye, w ap pran plim ou pou pran nòt k ap pase sou lemisyon an 6 è pou 7 è, chak jedi swa. De zòt emisyon k ap vini ankò le mèkredi, nou gen lòt emisyon k ap al pote. Nou di w mèsi dèske w pral share emisyon sa yo, ou pral pataje emisyon sa yo. Mwen salye chak manm lemisyon an, espesyal lè konseye nou genyen patou sa ye la an Ayiti. Nou salye nou chak ki pral tande lemisyon an. Tanpri, emisyon sa n ap jwenn aswè a, anonse sa n ap jwenn aswè a, kote n anonse w emisyon an retounen an, pataje l. Di l emisyon an retounen nan lè, nou pral beni ankò. Nou pral glorifye nanm nou. Nou pral edifye nanm nou. Nou pral glorifye le non de Dye ansanm. Pandan nanm nou ap edifye, n ap glorifye le non de Dye. Mèsi pou pasyans ou ankò. Mèsi ou menm k ap pral pataje lemisyon an. Ou menm ki pral fè lòt moun abòne, ki potko janm abòne. Paske Bondye pral pote plis benediksyon lakay nou menm. Nou di w mèsi zanmi m. Frè m, sè m, patou sa ye la. De lidè ki pral tande lemisyon an. Mèsi. Konseye emisyon an patou sa ye la, nan Sen Lwi di Nò, patou sa ye la, Okay, Jakmèl, tout kote an Ayiti, nan tout 10 depatman an, mwen di w mèsi pou pasyans ou. Nou retounen ankò. Paske Kris ankò vivan. Si l mete nan nou pou n pale, se pou n pale. Nou di w mèsi pou sa. Rete branche lemisyon an, pataje li, nou pa p fè yon long videyo, nou jis anonse w lemisyon an retounen nan lè. Ou menm ki t ap mande li, men lemisyon Touche Jezi w la. Ou te konn tande vwa, ou pa t konn wè vizaj la. Se te pastè pa w, pastè Henry Claude Joseph, ki se otè lemisyon Touche Jezi. Mèsi. Pase yon bòn sware anba gras Bondye Toupisan an. E pa bliye, pandan anvan nou ale, Jezi ap chèche yon vrè adoratè. Èske se ou menm? Èske se mwen menm? Èske se li menm? Èske se nou menm? Ann kontinye pèsevere pou Jezi jwenn vrè adoratè a. Ke Bondye beni w. Pase yon bòn sware.